m avèk bouchon mayi wi, lè m te timoun lakay grann m. Tou moun dò pa janm byen siye vre non. Tou moun dò pa janm byen siye. Epi bagay sa, ou konnen lè mayi a sèch, li fè po moun dò, li fè tou moun dò cho. Ay konsa ou pase, ay met tou moun dò pase konsa. Epi pran enpe kaka, enpi ti dan mayi yo, ti tou sa yo. Pou kounye a la, lè m pase, li pa fè m mal, men lè chès ti bwa sa yo pase nan tou moun dò, nan tou moun dò pou yo retire kas nan kapitan, li pa pa grafiyen moun dò non. Swa e pa son paj kare nan moun dò, w ap wè kaka melanje ak san. M konn siye, m konn siye ake fèy, ake fèy bwa. Se nan yon gran raje grann m te konn mennen nou kaka. M siye ake fèy gwayav. On moun pa dwe manje nan vant timoun nan. Vant timoun pa janm fin. Oh my God! M konn siye ake wòch tou. Men lè w byen gade pitan, nan ti tan sa m te fè andeyò a tou, moun nan m pase mizè. M konn siye tou dèyè m ak wòch tou wi. Paj kaye. Fèy mayi, bwa mayi. Fèy bannann pa siye tou dèyè byen menm. Fèy bannann pa fèt, fèy bannann twò glise. Fèy ki fèy byen se fèy zony si. Fèy gwayav. Yo pap kite yon kras nan mouda w. Pandan w ap pase mò nan. Oh, gade kòman w chawony di m kolangyèt. Bon langyèt manman w tou chawony. Ban m bloke w djòl santi. Gade yon kaka mesye. Kon w bite pandan w ap pase ti fèy gwayav la pitan, sitou si lannwit. Epi fon pase mò pitan, ou pap pa pran sant vap menm. Timoun, mwen menm manje nan men timoun. Si se manman timoun nan konn siye dèyè pou li, ok. Men depi se timoun ki gen libète lè yo sot kaka yo k siye mouda yo, m pap manje nan men yo. M poko pran nan machacha pitan. Bon, m di w m te andeyò. Sa vle di m pa te konnen fèy pwa grate, fèy machacha. Gen fèy m pap janm pase yo nan tout dèyè m monchè. Fèy bwachèn. Ou konnen bagay yo. Men gout la. Ak tout, ak tout po yo retire sou li a. Mwen tou dèyè m prèske konnen tout fèy yo. E papye jounal. Lè w gen papye jounal, se yon gran, yon gran don ye nan zòn nan. Bon, men djaz la papye siman. Woy! M te bliye papye siman. M te bliye papye siman yo. M te bliye papye siman pou ap frape pati kote siman te a pou ap retire poud siman. Paske yo di w si w kite l pran tou moun dò l ap depliche tou moun dò. Kounye a w ap frape epi tan mawon. Waw! Papye siman bon. Paj kaye, paj liv. Krik. Nou poko di anyen. Ou fin twalèt nan yon pil, nan yon pil zèb, epi gon lòt pil zèb epi ou chire ti tou ka pou pase moun dò, ou rale bak nan yon lòt pati. Ou, ou rale bak. Chak liy ou fin pase tou dèyè ou pa tounen pase la ankò non. Si w te koupi la, ou pase moun dò, ou avanse ou, ou kanpe ankò. Mezanmi, lavi andeyò. Epi ou sa tande a m te pi, m te pi renmen lè l m aka grann anm wi. Ou wè la, ou wè la ka papa m se pa twalèt te peze bouton kaka ale. Oubyen m fin kaka la son sèvant ki flòche pou mwen siye dèyè m benyen m. La ka grann anm mwen k kaka mwen k pou chache yon raje m siye dèyè m. Tonnè boule m te pi renmen la ka grann anm. Kounya la pou ap gad atè a jiskaske ou wè atè a pa gen ti kaka ankò pou foure kilòt lan ou pou ale. M te di wòch deja ou pran wòch nou pa di anyen kote k gen latrin yo ou pran ti tou mouda w nan pwent a blòk ki nan pa pòt la epi ou grije ou grije tou kaka w nan blòk nan miray la nou pa t konn fè sa? Nou pa t konn fè sa? Nan miray latrin nan ou pran de tou ti tou kaka w piten pou Gade nan kisa moun yo fè m antre ap fè m bay detay. Ban m fè yon demach pou nou. Se ane m ap ka fè. Sa se pòt twalèt la. Epi kounye a pran timoun ou gen ti dou kaka pou pase kon. W ap eseye monte. Epi lè w fini pou w ap gade krèm kaka nan miray la. Kaka tou jòn. Monchè, pito moun ou malere ou pa timoun tande. Pito moun se kòb ou pa gen pou viv men ou pa timoun. Pase timoun, franchman, m pa ka konprann nasyon sa. A men menm si ti tou kaka w gon ti grafiyen cheri. Ou pa kè. Ou pa kè cheri. Menm si yon moun ap peye m la pou m ta va fè sa, fuck no. M pap fè sa. M pap fè sa. Gen de fwa ti tou kaka w grafiyen podyab. Epi gade nan pa pòt latrin nan gon dizay kaka. Gon dizay kaka k pa janm ka fini la. E pwolonje l ap pwolonje. Epi ou konn sa k dwòl la? M pi renmen vi sa ke lè m kote. M pi renmen vi sa ke lè m kot, lè m lakay papa m pou m byen, pou se moun. Wi. M pran miche nan yon kou pa konprann. Bebe, moun sa yo pa pran san yo pou yo pale anglè. Si m ap pale avèk yon ti ayisyen, m ap pale ke n a sot pale anglè, m ap pran san m pou m di de mo m konnen yo. Menm good morning a moun sa yo pa di, men yo gade good dooning yo di wi. Moun sa yo pa pale anglè a, yo pa pran san yo pou yo pale l. Mezanmi, m ale tande, me 4 è. Epi moun yo rete la, mezanmi, monchè, nou granmoun, nou pa dòmi. M ale tande timoun, se te yon plezi. Mèsi, je vous aime. Pase bon jeudi, bon jeudi tout le monde. Rete, rete beni, rete pozitif pita, m benyen pita la pita, m ap fè jounen ap dòmi. Lè m leve nan aprè midi, m ap fè yon bagay manje, epi nan pita, nan aswè m la ankò. Depi m santi m strese, m ap di mesye a règ kaka nan mouda l. Bye bye timoun, m renmen nou. Men li pale avèk Oli. Paske l ap tann mwen lontan. John Kirby, thank you. Ketou, bye bye. Bye bye tout le monde. Bye bye.